k ap viv Brezil ta sipoze fonksyone konsa. Fè manje chak jou, jete manje, poukisa? Poukisa w vin nan peyi a menm? Pou gaspiye oubyen pou ekonomize? Di m. Salut guys, se pa fatige. Jodi a, m kay Maestro Billy. Sa fè m 2 jou depi m kay Maestro Billy. Gon reyalite, pandan m kay Maestro Billy, gon reyalite m viv kay Maestro Billy. E m te kapab di w se menm jan pou moun an Frans yo. Moun an Frans pa fè manje chak jou. Moun an Frans fè manje, m te kapab di w pou semèn, pou mwa. Paske yo pa moute chodyè chak jou. Yo pa al bò fou chak jou. E lè w fè sa, ou ekonomize. Ekonomize a, ki bò? Ou ekonomize gaz w ap fonksyone, ou ekonomize tou de aktivite, m te kapab di w makèt ou mete anndan kay ou pou fonksyone. Pa egzanp, si w fè manje a ki ka pou yon semèn, ou sa m di w la, ou ekonomize. Ok? Jodi a, pandan kay Maestro Billy, m gen 2 jou. Se misye ki fè tout aktivite m pou mwen. Misye ki fè tout bagay mwen pou mwen. Men se jodi an tou, pandan misye al travay, mwen menm m lan kay la pou kont mwen, m fin fè pwòpte, epi m di, kite m fè yon ti kafe pou m bwè. Men se jodi a m ap reyalize Billy, nan frijidè Billy, gen plizyè manje ki konsève. Men m pa janm dekouvri sa. M panse se yon reyalite li ye, ok. Pa egzanp, ou fè manje a ki ka dire pou semèn, pou mwa. Lè sa a, mwens kòb gaspiye. Videyo sa a, m konnen l ap fòkè, l ap funny tou lè Billy wè l paske m pral poste l. Paske kounye a jounalis m ye, tout sa m jwenn, m pote l bay fanatik mwen yo. M panse misye pral di, a monchè Raphaël, men nou fòkè! Ebyen, ann swiv avè m, m pral montre nou manje Billy konsève nan frijidè lakay li, tandiske m gen 2 jou avè misye la, m pa konnen si manje a gen 5 jou, paske m pa konn sa k ap pase. Ebyen, se jodi a m reyalize misye gen plizyè manje ki konsève anndan frijidè lakay li. Ann swiv, m ap vin montre nou. Sa, se yon manje ki konsève ladan. Men, m gen 2 jou kay maestro a, m pa konnen si maestro a gen manje ki konsève. E misye fè aktivite ban m manje, men m pa konnen si se manje rechofe, bon, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men, m pa konnen egzakteman kòman misye fonksyone. Men se jodi a m pral wè, m wè gen anpil reyalite lakay Billy. E tout moun Brezil k ap viv Brezil ta sipoze fonksyone konsa. Fè manje chak jou, jete manje, poukisa? Poukisa w vin nan peyi a menm? Pou gaspiye oubyen pou ekonomize? Di m. Pandan ke w ap gaspiye manje, poutan moun lakay ou an Ayiti ap dòmi san manje. Èske ou te viv an Ayiti? Èske ou te wè reyalite an Ayiti? Pa egzanp, manje a rete epi plou, ou jete l nan fatra. Hum? E tandiske moun lakay ou an Ayiti ap dòmi san manje. Ou ka konsève l demen si Dye ve, ou fè sòs pou manje avè l. Enben, m pral ouvri sa, m pral montre nou kisa Billy konsève nan sa. Ok, mwen m pa t janm konn sa, se jodi a m wè reyalite a kay Billy. Yo, Billy, good job man. Paske m panse se la pou kòmanse ekonomize pou rive kote w pral la. N ap dekouvri sa. Ah, videyo a fòkè paske Billy pral di, ah monchè Raphaël man, ah monchè Raphaël, come on man. Bon, whatever, misye pa gen pwoblèm avè m, nou pa goumen pou sa. Kisa nou wè sa? Sa, se yon diri pwa kole. M panse nou tout Ayisyen, m konnen nou konn manje sa. Ok. Men, m te gentan teste manje yo. Yo pa gen okenn sant. Diri a pwa kole sa, kisa w ka fè? Ou ka rechofe l, epi ou fè yon ti sòs ou manje avè l. Ou mèt se sòs ze, sòs salami, ou kapab pou manje avè l. Paske m pa wè l gen sant. Tandiske m gen 2 jou kay Billy, manje sa m panse l ka gen yon 4, 5 jou la. Men m pa wè l gen sant. Epoutan ou menm ki fin fè manje a, ou pa ka fin manje rès la epi w jete l demen si w al fè yon lòt. Non. Sa pa bon. Ann swiv dezyèm pati a, m ap vini. Sa a, se yon dezyèm bòl ki konsève manje lakay Maestro Billy. Maestro Billy, good job. Bon travay, fòk ou ekonomize. Paske jete manje chak jou, travay di pou ap jete manje, se pa fasil, leve bonè nan fredi. M pral ouvri sa, m pral montre nou kisa Billy konsève. Sa ka gen plis ke 5 jou paske m gen 2 jou avè misye la, Misye bay yon kwit diri, se ti bagay n ap manje, ti pen a ze, ti ji. Sa nou wè nan sa? Sa se diri blan. Nou tout ki la, nou wè sa se yon diri blan. Billy ap viv pou kont li nan kay li. M panse sa ka satisfè Billy si l fè yon ti sòs pou l manje avè l. Poukisa ou menm ou oblije pran sa pou voye l jete? Tandiske m wè l pa gen sant. Si Billy vin la, li fè yon ti sòs, n ap manje l ansanm paske m pa kyè tou. M renmen ekonomize tou. Sa a, ou ka fè sòs avè l, ou ka fè sòs, jan m di an, ou ka fè sòs, epi ou manje avè l. Li p ap gen anyen, li p ap fè w mal, paske li pa gen sant. Se menm jan pou moun, jan m sot di an, moun an Frans yo, lòt peyi yo, yo pa al ba w fou chak jou pou yo fè manje. Yo fè manje a andiran yon mwa, semèn, 2 semèn pou yo manje. Lè sa a, gaz pa gaspiye, lachè a toujou ret la. Vwala kwa. Nou ka fè konsa tou menm k ap viv Brezil, Chili. Nou ka fè l konsa tou. M panse sa a se yon reyalite li pou tout Ayisyen k ap viv Brezil. Sispann gaspiye manje, sispann jete. Voye jete lè epi demen si Dye vle ou dwa pa jwenn lè w ap gaspiye konsa. Ok, sa se yon diri blan, ou ka fè sòs, jan m sot di an, sòs salami, sòs pwason, ou manje avè l. Sòs pwa, li p ap gen anyen, li p ap deranje w. Ann swiv avè m twazyèm pati a. Sa se manje ki anndan. Jan m sot di talè a, Maestro Billy ka fache avè m pou videyo sa, men misye pa fòkè tèlman. Li ka di, a monchè, pa fatige, men sa w ap fè m konsa. Konprann? Men misye pa twò fòkè. Sa a se manje ki konsève anndan. Se talè, sa talè lè m ouvri l, m panse se te yon pwa ki konsève. Non, se pa pwa. Ebyen, m pral montre nou kisa k ladan. Jan m ap gade a la, sa a ta sanble yon patat. Yon patat. Epi yanm. M panse yon bagay konsa ki anndan l. Ok, yon patat epi yanm. Bon, jan m ap gade l la, jan m sot di nou nan lòt videyo, mezanmi, Billy, yo, respè pou ou Billy. Ok, e m ap gade l la, li pa gen sant, li pa gen anyen. M panse ou menm, ou ka fè konsa tou wi. Poukwa pa? Se jodi an m ap dekouvri manje misye konsève. Si misye ta vin la, li fè yon ti sòs avèk sa, sa p ap deranje m pou nou manje l ansanm paske li pa gen sant anyen. Mwen menm, m renmen konsève tou, jan m sot di l lan. Poukisa ou menm ou pa ka fè konsa? Nan reyalite, yon gaz ou mete lakay ou pou fè, pou fonksyone, pou fè manje, li ta sipoze fè w plis ke 2 mwa. Ok? Li ta sipoze fè w plis ke 2 mwa paske gaz la vann chè aktyèlman. Li ta sipoze fè w plis ke 2 mwa. Sispann moute chodyè chak jou. Ok, nou ka fè manje a, manje a rete pou demen. Nou ka konsève manje. Sispann voye manje jete. Sispann gaspiye. Vwala. Ebyen, se ti video sa m te pote pou nou jodi an. Bon, m pa konnen kòman maestro a pral pran l paske m lakay la pou kont mwen, m ap fè travay, but m oblije moutre nou kèk reyalite ki genyen. Sispann voye manje jete, sispann gaspiye paske w sot lakay pou pa bon, ou pa ka vin voye jete nan peyi moun yo. Konprann? Sispann. E se te pa fatige, bon, nou konn patnè a deja, kolòn nan, blofè a, jounalis la, paske m ap toujou la mwen, kote reyalite a ye mwen, m gen telefòn mwen la, m rale telefòn mwen, m fè videyo a pou m moutre nou, paske mwen menm, m renmen wè bèl bagay, m renmen lè yon moun ap fonksyone konsa. Wè, m renmen lè yon moun ap fonksyone konsa, bon, e a la pwochèn pou lòt videyo. Vwala, a la pwochèn.